Frè m ak sè m yo, Mesdemwazèl, mesdames et messieurs, ke lapè Bondye bay la avèk nou. Jodi a, ankò yon fwa, nou kontan pou nou salye ou nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Kòm ou konnen, non pa m se Julien Louis, ou sou kanal Transfòmasyon Divin avèk mwen, avèk mwen, frè ou Julien Louis. Nou di Bondye mèsi paske ankò yon fwa, Nou kapab la, erezman, nan yon nouvèl ane. Nou di Bondye mèsi pou sa. Mwen salye ou avèk fanmi ou, mwen salye ou avèk zanmi ou, mwen salye ou nenpòt kote ou ye, ou menm ki abòne, ki se, ki toujou branche kanal Transfòmasyon Divin. Jodi a se yon privilèj ankò yon fwa Pou mwen menm, pou mwen swete w yon heureuse année 2023. Ke Bondye beni w, ke Bondye kontinye pwoteje fanmi w, kontinye akonpaye w, kontinye ede w reyalize pwojè w. Nou di ede w reyalize pwojè w paske Bondye li kreye w, fòk ou fè des efforts, fòk ou travay. Kèlkeswa sa w bezwen fè pou w kapab reyalize l. Bondye li menm, li te deja fè tout bagay, li te kreye w. Ou menm, ou dwe fè maksimòm defò. Se pou sa, si w pa gen travay, ou dwe chèche travay, paske Bondye li menm, li la pou l kontinye fè tout bagay ki posib pou li, pou l kapab fè pou ou. Mèsi ankò yon fwa, bòn, bòn, nou te pase yon bòn ane 2022. Malgre tou, malgre lè de pandemi, malgre tout sòt de maladi, kalamite, pwoblèm. Men nou la toujou gras a Dye. Nou swete w ke Bondye ki gen tout pouvwa li kontinye beni w, li kontinye akonpanye fanmi w. Non pa m ankò, ou konnen se Julien Louis. Jodi a, nou konnen malgre tout bagay, nou nan yon nouvèl ane, nou nan yon nouvo jou ki se premye janvye 2023. Bliye tout sa k te pase dèyè nan ane pase yo. Nou pa konnen konbyen tan w gen, si se 100 tan, si se 50 tan, si se 60 tan, si se 80 tan, oubyen si se 70 an. Laj nòmal ke Labib di ke nou dwe viv. Si w gen 80 zan, ki se pli wobis, nou pa konnen laj ou, men nou kapab di w bliye tout sa k te pase, epi w ap kontinye apati de jodi a. pou yon lòt direksyon. Nou pa konnen ki direksyon w te ye, ki direksyon w te pran, men ou menm ou konnen avèk Bondye w. Nou di Bondye mèsi ankò yon fwa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Nan nouvèl ane sa a, nou fè, nan ane pase yo, nou te fè anpil bagay, petèt ki pa t nan volonte Bondye, e ki te nan volonte pa nou. Nou rive nan yon nouvèl ane, E nou dwe pran yon lòt direksyon, jan pou nou sèvi Bondye, e jan pou nou planifye vi nou, jan pou nou panse pou fanmi nou. Men le pli enpòtan, nou bezwen panse a nanm nou, nou bezwen panse a lavi nou. Maten an, sa nou ta, maten oubyen aprè midi, aswè a, nenpòt kote w ap tande nou, nenpòt lè w ap koute nou, w ap gade nou, nou vle di w ke nou ta renmen fè yon ti pale sur la conscience. Konsyans ki se yon non feminen. Konsyans ki se yon non feminen, frè m ak sè m yo. La conscience est le sentiment intime, immédiat, constant de l'activité du moi dans chacun des phénomènes de sa vie morale. Frè m ak sè m yo, Yonn nan definisyon konsyans yo ki di, La conscience est le sentiment intime, immédiat, constant de l'activité du moi dans chacun des phénomènes de sa vie morale. Si nou ta va ale pli lwen ankò, frè m ak sè m yo, ou menm ki abòne La Transformation Divine, ki toujou ap akonpaye nou, ki toujou ankouraje nou, ki toujou voye des kòmantè, nou di w mèsi. Nou ap pale yon ti kras jodi a sur la conscience, la conscience de soi, konsyans Si nou ta va ale pli lwen, konsyans se konesans imedya de sa pwòp aktivite psichik oubyen sikolojik. Si nou ta va ale pli lwen, konsyans se konesans imedya e spontane. Konesans imedya e spontane. Il y a trois types de conscience, frè m ak sè m yo. Nou gen konsyans endividi, nou gen konsyans imedya, la conscience réfléchie et la conscience du monde. Nou p ap detaye plizyè tip de konsyans pou ou jodi a, men nou vle fè w konnen E konsyans, lè y ap pale w de konsyans, daprè definisyon li, se yon konsyans, se yon moun ki rekonèt de eta l. Li kapab dan limedya, li kapab reflechi e li kapab tou ou inyore sa. Frè m ak sè m yo, konsyans imedya, Se imedyatman ke ou fè yon bagay ki pa bon, ou fè yon otokritik de ou menm e ou rekonèt sa ou fè a pa bon. La a, ou di non, m pran konsyans, fòk mwen fè yon ti kanpe, fòk mwen aranje sa, e fòk mwen menm, mwen pa kontinye selon jan sa ap mache a. Sa a, se la se konsyans imedya. Imedyatman ou fè yon bagay ki pa bon, ou reflechi, imedyatman ou fè yon otokritik e ou jije byen, ou jije tèt ou dabò ke ou pa kapab kontinye nan jan de bagay sa a. Kèlkeswa tip de bagay ke ou fè a, nou pa konnen. Oubyen ou panse mal, oubyen ou fè yon aksyon movèz ke anpil moun pa dakò avè w. Men gen moun ki pran konsyans, se lè moun ap rale zòrèy li, li kapab vin pran konsyans. E konsa tou, li kapab vin fè yon bagay, li kapab fè plizyè tan, li pa rekonèt de sa l fè ki mal la. Menm lè konsyans li ap jije l pou l eseye soumèt a konsyans li, pou l rekonèt sa l fè a, men li pa vle admèt li. Sa se yon konfyans. Men aprè li ap reflechi, aprè w ap reflechi, ou kapab di, mwen jije byen pou m pran konsyans de eta m. Pa egzanp, ou te nan pwoblèm avèk yon moun, ou wè ou sa w te fè l la pa bon, w ap, aprè w al reflechi, ou di, a mesye, sa m te fè l la pa bon. Pa pou ki rezon m te fè l sa. Lè sa a ou reflechi, ou jije byen, sa ou te fè l la pa bon. E tou, ou kapab ale, swa ou pale avè l, oubyen ou di m regrèt sa m te fè a, ke m p ap ka kontinye rete gen pwoblèm avèk ou. Sa se konsyans reflechi. Men konsyans dan limedya, se imedyatman ou fè yon, ou fè bagay la, konsyans ou ap frape, ou di bon, e m pa ka rete nan sa m ye. Sa rele yon, ou fè yon oto, oto, ou fè yon oto jijman, ou jije tèt ou dabò, e lè sa a, se sa k fè, si chak moun te aji selon konsyans yo dan limedya, te aji selon konsyans imedya, m kwè ke nou pa t ap bezwen jij, nou pa t ap bezwen ale nan lajistis pou fè yon lòt bagay. Lè sa a, nou t ap ka regle pwòp zafè nou. Frè m ak sè m yo, nou ta va ale pli lwen. Konsyans. Konsyans selon les philosophes. La définition conscience philosophiquement de la conscience. La conscience est la présence constante et immédiate de soi à soi, c'est-à-dire, c'est la faculté réflexive de l'esprit. La conscience, c'est la faculté réflexive de l'esprit humain. Frè m ak sè m yo. Philosophiquement parlant, la conscience, c'est la faculté de l'esprit humain. Se sa ke yon filozòf ke anpil nan nou kapab ki konnen, selon Aristote, selon Aristote, Aristote se Aristote se te yon filozòf dan lantikite, yon filozòf grèk dan lantikite. Selon Aristote, la conscience est avant tout. Selon Aristote, yon filozòf an grèk dan lantikite. Aristote di, la conscience est avant tout. Conscience de soi, c'est la condition nécessaire de toute morale, selon Aristote. La conscience est avant tout. Conscience de soi, c'est la condition nécessaire de toute morale, selon Aristote. Pou n ale pli lwen, il faut se connaître en soi-même pour être vertueux. Il faut connaître soi-même pour être vertueux. Pou èt vertueux, pou èt sensè, pou se yon bon moun, pou kapab, pou sosyete a dabò li fè w konfyans, fòk ou menm ou rekonèt tèt pa w, ou rekonèt kiyès ou ye. Si ou rekonèt ou pa anyen, sosyete a p ap pran w pou anyen. Men si ou rekonèt ou se kèlke choz, sosyete a ap pran w pou yon bon bagay. Aristote, ki se yon filozòf dan lantikite, ki di konsa, la conscience est avant tout. Conscience de soi, c'est la condition nécessaire de toute morale. Se Aristote ki se yon filozòf grèk dan lantikite ki di sa. Si nou ta va ale pli lwen, Aristote était un philosophe et polymathe grec de l'Antiquité. Nou klè sou sa, kòm gen anpil filozòf, anpil nèg ki fè etid, ki fè lafilozofi, yo konnen sa m ap di a. E Aristote te ne nan 384 avan Jezi Kris, nan peyi Lagrès. Aristote te ne nan 384 avan Jezi Kris nan peyi Lagrès, ki t ap bay yon ti eksplikasyon si lakonsyans. Pa bliye nou te di w konsyans, nou te di konsyans se yon, ou fè yon otokritik de ou menm, de sa ke ou fè a pa bon. Si nou ta va ale pli lwen, yon moun ki se kretyen, yon moun ki se kretyen, pa bliye, se la lwa de Moyiz, ann pran egzanp, ann pran egzanp sou adiltè. Pa egzanp, yon nèg, yon moun ki marye, ki gen madanm, oke, sou la lwa de Moyiz, yon moun ki gen madanm, ki pran madanm yon lòt moun, oubyen ki pran yon lòt fi, li fè yon adiltè. Sou la lwa de Moyiz, se lè w fè l, lè w fè l, yo lapide w. Men, Jezi Kris vini, li ap pou l akonpli lalwa. Li di konsa, depi ou gade fi a avèk yon move je, ou gade fi a avèk yon santiman de degistasyon, ou yon santiman ke ou santi ou gade fi a avèk yon santiman ke ou ta viv avè l, ou wè se yon moun ki bon pou ta viv avè l, daprè Jezi Kris, nan akonplisman de lalwa, Jezi Kris di ke ou deja peche. Pa bliye Jezi Kris vini pou kapab sove mwen menm avè w, pou kapab sove limanite, pou kapab padone peche. Si selon lalwa de Moyiz, se lè w kouche fi a ou fè adiltè, men Jezi Kris sou lakonplisman de lalwa, pa bliye li pa vini pou, li pa t vini pou l aboli, li vini pou l akonpli, sou lakonplisman de lalwa, li di imedyatman w gade fi a avèk yon rega ke ou ta fè yon bagay, ou gentan komèt li deja. Sa vle di, si ou wè yon bèf yon moun genyen, menm lè w pa pran bèf la, imedyatman w santi w ta pran bèf la, ou gentan, daprè Jezi Kris, ou peche. Daprè Jezi Kris, ou vòlè. Si w wè yon moun gen yon ze, ou wè ze a, ou santi w ta pran ze a, menm lè w pa pran l, daprè Jezi Kris, ou peche. Ebyen, nou vle di w, nou te pran egzanp adiltè, paske adiltè gen moun ki panse se lè yon moun gen madanm, li kouche yon lòt fi, oubyen lè yon fi gen mari, li kouche avèk yon lòt gason, li fè adiltè. Nou vle di adiltè pa sa sèlman. Imedyatman, Labib di, pa adore mwen menm ki, pa adore mwen menm ki se Bondye, ke lòt, ki, pa adore mwen menm sèlman, ki se Bondye. Men imedyatman ou gen yon bijou, imedyatman ou gen yon madanm, imedyatman ou gen yon fanmi, imedyatman ou gen yon byen, ou gen yon bèl machin, imedyatman ou gen yon bagay ou bay plis valè ke Bondye, ou fè yon adiltè paske ou adore imaj, ou adore kreyati. Imedyatman ou adore yon televizyon ke ou genyen, ou adore yon kay ke ou genyen, ou adore yon machin ke ou genyen, sa se yon tip de adiltè ke li ye, paske Bondye di ou dwe adore mwen menm sèlman. Pou nou ale nan sijè nou, nan konsyans, ebyen, gen moun ki pa pran, janm pran konsyans de eta yo. Menm lè yo fè nenpòt bagay, yo nan tout aktivite, yo pa pran konsyans. Ebyen, se la rezon pou lakèl gen moun ki sou chè legliz, ki te sou chè legliz, britsoukou ou wè l rete ke l pa moute sou chè legliz. Avèk konsyans, menm lè fizikman, li pa fè yon aksyon, men sikolojikman, li fè l paske li rimine l nan lespri l. Imedyatman l ap rimine l nan lespri l, l ap memorize l, l ap boulvèse nan lespri l, sè ke se kòmsi l ap viv, l ap viv ak la, menm lè l pa fè l fizikman, men nan lespri l li sa. Nou vle di w, Jezikri, Bondye p ap jije kò a, se nanm ou l ap jije. Pa bliye, tout sa ke ou fè, se ou nouri l nan nanm ou, menm lè ou pa fè l ak kò a, men ou nouri l nan nanm ou. Dakò? Ou nouri l nan nanm ou, paske nanm ou se ladann Bondye viv, ladann Bondye pran plezi. Nanm lan li nan kò a sèt, men nanm lan se ladan Lespri Bondye ap viv, se ladan Lespri Bondye ap nouri. Se la rezon pou lakèl nou di ke imedyatman ke w ap rimine dè choz ki pa bon dan lespri w, w ap rimine kèlke choz ki pa fè Bondye plèzi nan lespri w, se tou nòmal, fòk ou ka pran konsyans de eta w pou ekate de Bondye, de aktivite Bondye, jis lè ou reprann ou, epi lè sa ou kapab reprann aktivite w. Imedyatman ou jete tout sa ki nan lespri w ki pa bon. Ou ta anvi vòlè, ou pa ka, menm lè ou ta anvi vòlè, menm lè ou pa vòlè, men lespri a nan ou. Ou ta anvi pale moun mal, menm lè ou pa repete pawòl yo, men pawòl yo, yo nan lespri w, w ap rimine yo, aksyon yo, yo nan lespri w, fizikman menm lè ou pa fè l. Nou vle di w, konsyans, si w pa gen konsyans, pou w kapab rekonèt de erè w, pou w kapab rekonèt de sa ke ou fè dabò. Ann di, pa egzanp, yon moun konnen m ap fè, yon moun konnen m ap bat moun, yon moun konnen m ap goumen tout kote m pase. Men m pa bezwen tann se moun ki wè ke m ap goumen pou m pran konsyans de eta m. Pou m di ke m ap goumen. Men gen moun ki pa janm pran konsyans de eta yo. Ebyen, mwen menm se konsa m ye, pa egzanp. Mwen toujou jije tèt mwen dabò. Imedyatman m santi m gen yon konpòteman oubyen dan lespri m, yon aksyon ke m ap dan lespri m. Pafwa menm lè w ta vle ou pa komèt ak la, pou mwen menm m santi m pa bon, paske lespri m se ladann Bondye nouri nanm mwen, se ladann lespri Bondye ye, se nan mwen menm menm. Menm lè kò a fizikman m pa fè kontak, men mwen menm fizikman depi m ap nouri l nan lespri m, mwen santi m fè sa k pa bon. Gen yon vèsè nan Matye 5, vèsè 48 ki di, Soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait. Chè frè e sè dan le Senyè, ami e telespektatè, ou menm ki ap swiv kanal Transfòmasyon Divin, vèsè sa a nan Matye 5 vèsè 48 ki di, Soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait. M gen yon kesyon pou ou. Si ou pa pafè dabò avèk tèt ou, kòman ou ka fè pafè avèk Bondye? Kòman ou ka fè pafè nan travay Bondye? Se la rezon pou lakèl ou dwe gen konsyans de lè w panse yon bagay ki pa bon, de lè w fè yon bagay ki pa bon, pou w kapab rekonèt tò w, ou fè sa nou rele sa, ou fè yon, yo rele sa yon mea culpa, yon otokritik, pou w kapab rekonèt tò w. Lè sa a, Bondye li menm ap wè nan ou menm ke se yon moun ki, menm jan David te fè. Li te wè David yon òm selon kè l, malgre tout sa David te fè. Men David se yon òm ki te toujou gen konsyans. Se te yon wa, se te yon sèvitè Bondye, ki te toujou gen konsyans de eta l. Ebyen, ane 2023 sa a, nou swete w gen konsyans de sa w fè ki mal, de sa w ap panse ki mal. Fè yon otokritik nan lavi w pou w kapab wè 2022 a, tout ane ki te pase yo, tout ane ki te pase yo, ebyen, ou t ap fè sa k pa bon nan je Bondye, men ou pa t janm pran konsyans. Ane 2022 sa, nou envite w a pran konsyans, pa kontinye nan sa w t ap fè ki mal yo. Ke Bondye li menm l ap toujou geri, l ap toujou beni w, l ap toujou. pran swen ou. Matthieu 5, verset 48, Soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait. Se pa fasil pou w pafè antanke lòm, men se yon obligasyon. Se yon obligasyon, soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait. Mwen menm avèk nou gen pou n fè efò, pou n fè maksimòm defò pou n kapab pafè, menm lè nou pa pafè. Paske se sèl Bondye ki pafè. Men avèk anpil efò nou kapab pafè. Gen konsyans, toujou fè yon otokritik de ou menm, toujou rekonèt tò ou. Lè ou fè sa, w ap ale pi devan. Lè w rekonèt ou pa diy pou pran Sentsèn nan, pa rapò a sa w ap rimine nan lespri w, pa pran l. Lè w santi w pa diy pou w moute chè a, pou pran lapawòl, pou pale laverite, la parole de Dieu c'est la vérité. Men lè w santi w pa pwòp, pa kache, pa mete rad sal la anba vès la, pa mete chemiz chire a anba vès la, pa mete rad tache a anba vès la, men se ou menm se pou w pran konsyans de eta w, ou fè yon ti kanpe. Kòman ou kapab lwen de fanmi w plizyè ane epi ou toujou pran sa pa anyen, etandike w ap pale de la famille, w ap pale de union de la famille, sa a rele enkonsyan. Ou dwe pran konsyans de eta w, lè sa a, Bondye li menm l ap wè w. Menm lè w ta nan sa k pa bon, menm lè espri w, panse w pa bon, men Bondye li menm l ap wè ke se yon òm de konsyans ke w ye. La konsyans, konsyans se yon otokritik. Ta va ale pi lwen, nou di konsyans, konsyans, frè m ak sè m yo, konsyans se la, la conscience est le sentiment intime, immédiat, constant de l'activité du moi dans chacun des phénomènes de sa vie morale. Yon moun ki pa gen konsyans, ou se yon imoral. Pou m pa di amoral, lè yon moun ki pa gen konsyans, ou se imoral, e ou ta menm amoral. Imoral, se yon moun ki pa gen konsyans, ou se yon moun ki imoral, lè w enkonsyan ou imoral. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Heureuse année 2023. Nou swete w yo pase yon bòn ane 2023. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye akonpaye w. Se te zanmi w, sèvitè w, se Julien ki te avèk ou sou kanal Transfòmasyon Divin. Nou pa bon, nou pa diy, men Matthieu 5 vèsè 48 di, Soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait. Personne n'est parfait, men nou dwe fè efò maksimòm pou nou kapab pafè. Ke Bondye beni w nan ane 2023 sa, menm jan l te fè l nan ane pase yo, ke Bondye akonpaye fanmi w. Si se posib pou like videyo sa, like li. E ou kapab pataje l avèk yon zanmi w.